Hey guys, jodi a mwen pote yon videyo pou ou, se kòman pou kapab mete bouton abòne a nan yon videyo ke wap fè. Li enpòtan pou kapab mete l paske se li menm kap pèmèt yo swiv ou. Gen anpil moun, souvan lè yo mete bouton abòne a, lè yap fè yon montaj videyo, yo jis mete l aryè plan an tou parèt ladan. Ou menm kap fè videyo pwofesyonèl, li pa sipoze konsa zanmi m. Ebyen, mwen pral montre ou kòman pou kapab fè sa. Pou kapab fè sa, nou prale sou aplikasyon KineMaster a. Paske se li menm map sèvi avè, nap fè nouvo pwojè. Ok. Ap klike sou kreye. Ok, la l ap ouvri. Ok, nou prale sou media pou m ka al chache yon videyo. Ok. Ok, lè m rive la, m ap chwazi yon videyo. La m gon ti videyo la trè senp. M klike sou li. Ok, kounye a la, nou prale sou kalk, nou klike la, epi nou prale sou media. La, mwen pral chache bouton an, bouton abòne a. Ok, men bouton abòne ke mwen genyen an. Ok, men sa m t ap montre w la. Gen anpil moun lè ke yo mete videyo a, yo mete bouton abòne a sou li konsa, men ni. Ban m eseye play li pou nou kapab wè. Ok. Men kòman li moute lè anpil moun fè videyo. Lè sa li pa pwofesyonèl zanmi m. Pou kapab rezoud pwoblèm nan w ap klike sou li la. Ok. Ok. Chroma, n ap klike sou chroma key. Men ni la. Epi lè fini n ap klike la. N ap kwoche sa, nou aktive l. Ok. Nou tounen. La li gentan nòmal zanmi m. Men ni. Men kòman li sipoze prezante ou menm, ou menm kap fè montaj videyo pwofesyonèl. Men ni. Ban m eseye play li. Ban m eseye play li kounya. N ale. Men ni vwala. Men ni. La li parèt pwofesyonèl. Ok, m stop li. Ok, la nou rive nan fen videyo a zanmi m si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.